Salut, salut guys, bienvenue sur ma chaîne de YouTube. Non pa m se Miss Herpine Chipiro. Si ou avè m pou la premyè fwa, mwen di w bienvenue. E mwen tyen a remèsye tout nouvo abòne m yo. E mèsi avèk ou menm ki pral fè sa. Ok? E ou menm ki poko fè sa tou, kisa w ap tann? M ap ankouraje w fè sa. Pa bliye pataje videyo sa ke nou pral pale la pou yon lòt moun kapab tire menm leson ke w ap tire a. Ok? Pou moun k ap koute m pou la premyè fwa, mwen se Herbine. E jan mwen di a, mwen se Miss Herbine Chipiro, mwen se yon enfimyè, sè an Kris ou, konseyè ou. Ok? Mwen open a tout kesyon ke ou vle poze. Ok? Ou mèt kite yon kòmantè. Epi aprè mwen menm m ap remèt ou. Ok? Jodi a mwen te deside fè yon ti pale pou nou, paske nou pa pale lontan. Ok, nou pa pale lontan, nou gen kèk jou ke se plis live nou te fè, nou pa pale lontan, men jodi a m deside fè ti pale, fè yon ti pale ansanm avèk nou, ok? N a eskize m pou reta yo. Mwen vle di avan tou ke m kòmanse, ke pa bliye ke Jezi renmen nou, Jezi ap retounen, mes amours. Ok, jodi a, sijè ke nou pral pale jodi a, nou pral pale ke kisa ou konnen ki plis detwi yon relasyon sitou, ok? Sa ki plis detwi yon relasyon, se mansonj, sekrè, ok? Le secret et le mensonge. Kòman yon sekrè avèk yon mansonj ka detwi yon relasyon? Lè nou ap analize, gen de moun k ap viv avèk yon moun, men li gen yon sekrè nan depi dèzane ke l pa janm pataje avèk moun nan, ok? Li gen de sekrè ke l pa janm pataje. Moun nan konn ap viv avèk moun nan, epi moun nan gen yon seri de bagay nan vi l ke l pa janm eksplike. M ka konprann, si ou renmen yon moun, ok, anvan ou marye a moun nan, pa di ke le fè ke ou konnen si moun sa vin konn sekrè sa de ou, li p ap marye avè w. Non. Lè moun nan, lè ou fin kite moun sa marye avè w, epi se aprè w ap vin devwale sekrè ki genyen an, sa vin kreye, sa vin plis kreye yon gwo katastwòf ke ou pa t di li avan. Ou konprann? Si ou te di li avan, li t ap kreye mwens katastwòf. Paske le fè ke ou sere yon sekrè pou yon moun, ok, ou kenbe yon sekrè pou yon moun ke ou pa eksplike li, epi se an aprè 5, 10 an, moun nan ap vin dekouvri sekrè sa, ou ka imajine ki enpak ke sekrè sa pral fè nan vi nou, nan koup la, nan relasyon an. Se sa k fè m ap ankouraje yon moun, ok, kèlkeswa nivo ke ou renmen yon moun, ok, li toujou onèt pou bay verite a. Li toujou onèt ke pou avwe l. Ou pa ka di ke ou marye a yon moun, ou di mwens w ap viv avèk yon moun, pou gen yon sekrè depi dèzane ou pa janm devwale moun nan. Di m sa w vle, menm si moun sa te renmen w, au fil du temps, lè l vin aprann ke ou te sere l yon sekrè parèy, l ap poze tèt li kesyon, ki lòt bagay ke petèt ou sere l li pa konnen. La a pral gen yon mefyans nan relasyon an. Ok? Pral gen yon mefyans nan relasyon an. Si ke w ap viv avèk yon moun, li enpòtan pou avwe moun nan sekrè ki nan vi w. Ok? Lè m di sekrè a, pa egzanp, n ap pran nan ka ke yon fi ki marye avèk yon nèg ki konnen ke l pa ka fè pitit. Li konnen ke li pa ka fè timoun, men li marye kanmenm avèk mesye a. Ok, li marye kanmenm avèk mesye a. Kounye a menm chak jou, mesye a ap priye, l ap priye, epi, ou di mwens l ap fè efò, yo antre nan relasyon, timoun pa janm tonbe. Ok, timoun pa janm tonbe. Lè sa, ou mete moun nan nan fristrasyon, menm si l pa pale, li gen yon strès, li santi l gen pwoblèm. Or ke li te mye ke ou vle l, ke ou pa vle l, depi moun nan renmen w, se pa paske li vin aprann ke ou pa ka fè timoun, sa k ap fè l pa ret avè w. Si l renmen w vre, l ap ret avè w. Paske Bondye konn rann enposib vin posib. Ok? Ou gen dwa pa ka fè pitit lan, li konnen ke nou toulède a pa ka fè pitit la, se sou konsantman nou toulède a nou rete. Kounye a nou toulède a, n ap mete jenou nou atè. Ok? N ap konsakre n nan lapriyè pou Bondye fè n kado yon pitit. Nou ka pran egzanp Abraram avèk Sara. Ok? Nou reyalize jis nan ki laj ke Bondye te vin ba yo pitit, jis nan granmoun yo, nan gran granmoun yo te vin ba yo pitit. Sa vle di, ou gen dwa viv avèk yon moun, ok? Ou pa ka fè timoun, Ou sipoze met moun nan alèz, ou di l sa. Ok, ou di l sa. Si l renmen w, l ap ret avè w. Ok, men si se nan aprè li vin dekouvri ke ou pa ka fè pitit, ou fè relasyon an plis mal. Ou konprann? Ou fè relasyon an plis mal. M ap di nan ka ke lakay yon gason, pa egzanp, yon gason konnen ke li gen pwoblèm, swa li pa ka ansent fi, ou di mwens li gen pwoblèm. Ok? Li gen pwoblèm, swa li gen pwoblèm ereksyon, li pa ka bande, tou sa. Fò w met madanm ou alèz, ok? Ou pa ka ap antre nan vi yon moun, moun nan ap antre nan vi w, li konnen ke ou gen pwoblèm, ou pa mete moun nan alèz. Ou di mwens ou konnen ke ou gon maladi ke ou fè, swa ou konn gen malkadi, ok? Bagay maladi ke yo rele e, gade kòman m, ekskize m, m bliye tèm maladi sa, ok? M bliye tèm maladi a, tèm medikal la, ekskize mwen timoun. Sa vle di, moun nan li rete konsa, ou wè moun nan, lè l rete l ap, l ap, ou wè l ap kimen, l ap bay yon seri de bagay. Si w pa mete moun nan alèz pou l te gentan konnen, lè l wè maladi sa pran w, tèt li cho, li pa konn sa pou l fè. Or ke si w te mete l alèz, li t ap gentan konnen lè maladi sa pran w, fò l pote plis atansyon avè w, paske le pli souvan lè moun yo gen maladi sa yo, ok, yo toujou se kote ki danje, yo toujou atake moun nan, pou moun nan ka lage kò l atè, swa l lage kò l nan dife, nan lwil, nan pla, nan bafon, ok, moun sa ka detwi tèt li, ok, li ka detwi lavi l. M ap konseye nou mes amours, kèlkeswa relasyon ke w ap antreprann, toujou feel free pou alèz a moun nan pou ba l sekrè. Pa kite oken sekrè gache yon maryaj, gache yon relasyon, gache yon koup, ok? Paske li mye ke ou mete moun nan alèz. Si moun nan renmen w vre, li pa prale. Ok, li pa prale. Paske lè nou tou lè de nou chwazi, nou aple pou nou viv ansanm, ok, si se destine Bondye, si se volonte Bondye, si se te desten an pou nou ansanm, kèlkeswa sikonstans lan n ap ansanm. Ok, se pa pa le fè ke ou gen yon ti pwoblèm, okontrè n ap met tèt nou ansanm pou nou jere pwoblèm nan. Men lè ou kache moun nan la, ou fè l plis tò, ou fè l plis mal. N ap pran lakay yon moun tankou mansonj. Ok, mansonj kraze relasyon. Ok, nou konsidere mansonj, sekrè se yon bagay petèt yon moun ka kenbe pandan dèzane, pandan dèzane. Ok, pandan dèzane ke k ap wonje lakay moun nan, ke li gen dwa ap viv a sekrè sa. Yon moun pa egzanp, li gen dwa gon pitit deja, eskize, li gon pitit deyò, li santi li mal alèz pou l di mesye a ke l gon pitit deyò. Ok, moun nan pa janm konn si moun nan gen pitit. Ou di mwens fi a avèk mesye a, yo gen 3 zan, 5 an renmen, mesye a ap viv avè l, li pa janm konn si l gen pitit deyò. Sa se yon gwo sekrè ou kache pou moun nan. Men n ap di nan lespri de mansonj. Tankou ou konnen ke w ap viv a moun nan, ou gen yon pakèt manti w ap ba li. Pa egzanp, ou di ke swa ou posede, ou se premyè pitit manman w, epi ou posede dis, ou posede dat, e poutan ou pa gen yo vre. Ok? Mansonj la, yon jou ou ta, to ou ta, l ap fini pa devwale. Lè w ap bay manti, manti kraze relasyon. Pa egzanp, w ap viv avèk mari w, ou touche yon kòb, ou di mari w ou touche yon lòt kòb. Ok? Ou di mari w ou touche yon lòt kòb. Epi lè mari w al gade nan kanè w, li vin dekouvri ke ou ba l manti. Yn fwa ke w ap viv avèk yon gason, li dekouvri ou ba l manti, relasyon p ap janm menm jan. Nèg sa p ap fè w konfyans. M ap ankouraje nou jèn, mes jeunes, zanmi m yo, koup yo sitou, lè n ap viv avèk yon gason nan yon fwaye, ou di mwens yon fi nan yon fwaye, toujou fè an sòt pou nou fè afè nou dwat, bat pou nou toujou gen rezon nan sa n ap fè. Pa kite pou mesye a jwenn yon ti tou nan nou, paske le pli souvan moun nan se ti erè a l ap veye, ok? Se ti erè a l ap veye. Gen nèg menm si w wè l p ap pale, men li sansib avèk moun k ap ba l manti. Depi w ap bay yon gason manti, ou fè l vin dezapresye w, ou fè l vin pa gen menm estim nan pou ou, pou m pa di l pa menm gen menm respè a pou ou. Kèlkeswa sa yon moun vin di l de ou, l ap kwè, paske li vin pa fè w konfyans ankò. M ap toujou ankouraje nou, pa janm bat pou nan relasyon pou mefyans antre. Yn fwa ou kite mefyans antre nan relasyon, ou detwi relasyon an. Ok, ou detwi relasyon an. Toujou mete w alèz, m ka konprann. Yo konn di konsa, tout vérité n'est pas bonne à dire. Yo konn di tout vérité n'est pas bonne à dire. Men mwen menm mwen di nou, si ou gen yon bagay k ap travèse w, ou pa di moun nan, tôt ou tard, l ap fini pa dekouvri. Paske. Verite a pa ka kache, yon jou fò l devwale. Petèt ou gen dwa ap kache yon verite. Ou gen dwa pa konnen l nan bouch mwen, men gen yon moun kanmenm ozalantou k ap di moun nan, ou pa konnen entèl, se pitit entèl li. Gen kèk bagay k ap repete, poutan se pa nan bouch ou l soti. Or ke w ap di kèt kijan mesye a fè konnen. M pa janm pale bagay konsa a moun. Les murs ont des oreilles et le monde est petit. Ok, ou pa janm konn kiyès ki pral devwale, petèt ou gen yon moun kanmenm ke ou fè konfyans ke ou eksplike bagay la. Moun nan ke ou eksplike l la, petèt li gen dwa pral eksplike yon lòt moun li. Enben, lè l vin eksplike yon lòt moun li, sa k pase? Ok, sa k pase? Timoun, fòk nou trè pridan, mes amours. Fòk nou trè, trè pridan. Nan relasyon, si nou vle relasyon nou mache byen, evite sekrè antre, evite sekrè nan fwaye a. Evite sekrè, ok, nan relasyon. Evite mansonj nan relasyon. Yon fwaye ki baze sou mansonj, l ap detwi, l ap kraze. Ok, l ap kraze. Yon fwa ke ou kòmanse ap bay mesye a manti, vin pa gen menm konfyans lan ankò, moun sa, kèlkeswa sa w di, li p ap janm vin dakò. Ou yon gason, l te mèt te renmen w pase sa m pa konnen. Le jou ke l vin aprann ke ou fè l yon bagay ke l pa t konnen, li vin dekouvri ke ou te nan manti avè l, ou mèt fè tout sa k posib pou l reganye konfyans lan nan ou, menm jan l p ap ka reganye l. Le jou ke yon gason pèdi konfyans nan ou, li pèdi l avi. Li pèdi l avi. Fòk nou trè pridan, timoun. Ok? Fòk nou trè pridan, mezanmi. Fòk nou trè pridan. Ok? Evite kenbe sekrè pou mari nou. Evite kenbe sekrè pou madanm nou. Evite kenbe sekrè pou nan fwaye a. Kèlkeswa sa n ap fè, nou toulède mete tèt nou ansanm pou nou redije ansanm, pou nou chache yon konklizyon ansanm. Pa fè anyen san konsantman mari w. Pa di ke m prale piske li pa vle, m ap pase dèyè do l avèk yon lòt moun, m al regle sa. Non, le jou ke l konnen, li p ap fè l plezi, l ap eksploze. L ap eksploze. Gen gason, ou mèt tande tout sa l tande, gen bagay ou fè li p ap janm padone w. Li p ap janm padone w. Fòk nou trè pridan, mezanmi. Relasyon yo, yo frajil, mezanmi. Men se nou k konn kijan pou nou jere yo. Si n ap jere yon relasyon, nou n ap kreye mansonj nan mitan relasyon, sètadi youn ap gen rezèv pou lòt, youn ap bay lòt manti, relasyon ap kraze. Li vrèman di, li mye, kèlkeswa sa w ap fè a, toujou bat pou onèt ladan l. Toujou bat pou gen rezon nan sa w ap fè a. Ok? Menm si ke verite an li blese, toujou prè pou avwe mari w. Ok? Toujou prèt pou ba l verite a. Paske tou manti pa fon, to ou ta l ap fini pa dekouvri. E lè l vin dekouvri, ou pa gen menm respè a devan l. Ok? Se te ti konsèy sa m te gen pou nou. Mwen swete ti konsèy sa te itil. Evite kenbe sekrè pou mari nou. Ok? Evite kenbe, evite mansonj nan fwaye a. Paske ni sekrè, ni mansonj, yo tiye. Ok? Yo tiye relasyon. Ok? Le secret et le mensonge, ça tue les relations, les relations amoureuses. M pa sonje jan yo di a. Ok? Ok? Le secret oubyen les secrets et les mensonges tuent les relations amoureuses. Fòk nou trè trè pridan, mes amours. Ok? Se te Miss Herbine ki te avèk nou. Si videyo sa te itil, pa bliye ban mwen yon like epi pataje l. Mwen renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou. Bye. Ciao mes amis.